Bonjou, bonswa, ou menm ki ap gade videyo sa nan moman an, m pa konnen nan ki lè w ap gade l. Mwen swete w byenveni sou chanèl la. E jodi a m ap pote yon ti videyo trè senp, trè kout pou ou, kote m ap montre w kòman ou kapab elimine yon kont Facebook ke w pa bezwen ankò, oubyen si ou vle dezaktive l, ok. La se paj lan sa, m ap annik monte. W ap annik ouvè paj la nòmal, jan w wè paj, ou ouvè paj Facebook ou. Epi ou prale nan 3 ti ba akote an la. Ok, epi anlè a, kote ti meni an, epi ou wè yon ti wonn, se paramèt la, sa kare bò rechèch lan, e li paramèt la, w ap klike sou li. Ok, l ap vin ba ou l konsa. Epi ou prale nan configuration de la page, ok. Pa m nan an espanyòl, li make configuración de página. Epi l ap voye w nan paj lan konsa. Epi w ap monte l, w ap monte li. E ou prale kote ki di accès et contrôle. W ap wè pa m nan an espanyòl, l ap di acceso y control. W ap klike sou li. Ok, apre sa l ap vin ba w paj lan konsa. Wè la l make désactivation y eliminación. Paske pa m nan an espanyòl, pa w la ap di désactivation et eliminación. Ok, la li make desactiva tu página durante un tiempo o elimínala definitivamente. Swa w dezaktive l pou yon ti tan, oubyen w elimine l definitivman, w ap klike sou li. Ok, si ou vle dezaktive l, ou wè premye opsyon an, li make dezaktive paj la. Ok, kote w wè ti pwen ble an. Dezyèm nan, li make elimine paj la. Ok, m ap pran elimine a, paske paj sa m te vle elimine l. Dakò? Epi w ap peze kontinye. La yo poze yon pakèt kesyon. Yo mande w avan w elimine kont lan, èske yo kapab ede w nan kèk bagay, bagay sa yo. Epi ou menm, si ou bezwen elimine li, ou pa bezwen l ankò, ou pa nan reponn pil kesyon. E m ap pran Facebook ya no me resulta útil dènye, m ap di li pa itil mwen ankò. Ok, si pa w la an franse, l ap ba ou l an franse. Nan lang li ye an, l ap ba ou l ladan. Ok, m pran dènye opsyon an, paske m vle kontinye. Ok, epi la, m kontinye ankò. Ok, e apre sa, m kontinye ankò. Epi la, l pral mande w kòd la pou l ka elimine l, pou l ka konfime eliminasyon an, l ap mande w kòd la. Ok. Kòd m an tou sou sa, y ap mande m anrejistre vizaj mwen. Li pa ka pran vizaj mwen. Ok. Ok. Wè la l make eliminar la página y la información, sa e non paj la. Epi li mande w si w vle elimine tout bagay, et cetera, et cetera. Ou mete si w vle l, ou di kontinye. La li di, paj la ap elimine nan 30 jou. Ok, sa vle di ou gen 30 jou, si w pa vle elimine l ankò, ou ka repanti pou w rekipere paj ou. Men, depi 30 jou a pase, l ap elimine. Sa vle di, yo ba w 30 jou pou si w fè yon lòt refleksyon. Epi, w ap wè ti liy ble an, ki make eliminar página, m ap klike sou li. Epi, se tou. Ok? Se tout sa w ap fè, pa gen anyen de konplike. M ap mande w, ou menm k ap swiv videyo sa nan moman, tanpri, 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 sèl fason w kapab ede m, se abòne, epi pataje videyo m nan, kite yon kòmantè pou mwen, ban m yon like. Ok? Ban mwen ide kèk videyo w ta vle m fè pou ou tou. Ok? Kite nan yon kòmantè. Bye bye, mèsi.